Bonjou, bonswa. E jodi a, nou 29 oktòb 2025. E lè w ap gade mesye sa, ou wè se DM Production ki anfas ou. E trè byento nou gen bèl pwojè k ap vini. E pa bliye, ou menm ki bezwen tande yon bèl mizik, ou kapab monte sou chanèl Jean Bab. Epi w ap jwenn bèl mizik pou tande. E mizik de konsyans, e mizik k ap pote bèl leson pou ou. E si w wè m kanpe bò kot pezanmann sa a, se pa malad nou malad, ni se pa tansyon nou genyen. So, se jis n ap chache yon ang pou n fè videyo a. E si ang lan deranje w, di n sa nan kòmantè a, nou menm n ap eseye chèche ranje sa pou ou. E kesyon m gen pou nou jodi a, èske Melissa rive sou ou oubyen li pa rive sou ou? E di nou kòman l rive sou ou, di nou kòman l rive nan blòk ou. Konsa tou, m ap va konn kòman w ye, epi ou menm w ap va konn kòman m ye. Mwen menm, Melissa pa fè m anyen. So, nou jis razè, nou jis pa gen lajan pou n ta jwi jan Melissa parèt sou nou an. Men, Dye fè gras, nou la, nou manje, nou bwè, nou dòmi, fanmi nou anfòm, tout zanmi nou yo byen. Ou menm, si Melissa fè w di mal nan zòn kote w ye a, di l nan kòmantè epi tag DM Production. Close. Mèsi.